Mentnan nou pral kontinye avèk la boucle while. Nou pral amelyore ti pwogram ke nou te fè nan videyo avan, kote nou te mande itilizatè la pou li rantre non l. Answit nou te afiche bonjou e plis non moun nan. E twazyèmman, nou te mande l si l vle rekòmanse. Donk si l vle rekòmanse, nou di si l tape O, pwogram nan ap rekòmanse dès le début, paske li twouve l andan yon boukl while. Men n ap remake, nòmalman, pou l kite pwogram nan, e li dwe tape N. Se sa nou te di. Donk si nou eseye fè yon ti konpile pwogram nan, donk la li mande prenon. Si m make pa egzanp Jean, peze Enter, li di bonjour Jean, voulez-vous recommencer? Nòmalman si m tape O, l ap rekòmanse. Ok? Donk, le problème c'est que pou m kite pwogram nan, nòmalman m dwe tape N. Si m tape N, pwogram nan dwe kanpe. Men remake menm si m tape K pa egzanp, l ap kite bouk la, li kite pwogram nan. Objektif nou se pral fòse itilizatè la pou l tape O pou l rekòmanse e pou l tape N pou l kite pwogram nan. Donk kèlkeswa lòt lèt ke li ta tape, enben pwogram nan dwe rekòmanse, repoze l kesyon voulez-vous recommencer a. Donk kijan nou pral fè sa? Se toujou menm bagay la, nou pral itilize yon boukl e nou pral itilize menm varyab de tip char ke nou genyen kòm repons lan. Donk aprè pwogram nan fin egzekite tout sa yo, li fin fè sa l dwe fè a, paske li afiche bonjou prenon, nou pral reyinisyalize varyab ki varyab repons lan. Donk, se yon varyab de tip char, n ap mete l egal, n ap mete l egal a yon karaktè vid. Donk, nou reyinisyalize varyab lan. E kounye a, nou pral itilize yon boukl, nou pral mete kesyon voulez-vous recommencer a anndan yon boukl. Se vrèman senp, toujou yon boukl while. Donk, nou remake ou ka mete yon boukl anndan yon lòt boukl. Donk, n ap pran e kesyon an, nou mete l anndan yon lòt boukl. Donk, anndan boukl la, se ladan n ap mete kondisyon nou yo. Donk, nou pral di, tanke repons li bay la, enben, li diferan de O, ok, de O, e ke repons lan, menm repons lan, li diferan de N, N miniskil, ebyen, tou repoze l kesyon voulez-vous recommencer. Donk, apati de la, n ap wè, ebyen, otomatikman, itilizatè la antre O, ebyen, pwogram nan ap rekòmanse bouk la. Epi l ap retounen poze l kesyon ankò. Si l tape N, ebyen, l ap tonbe nan fin de la boucle, l ap kite bouk la. Donk, se sa nou, konsa nou fòse itilizatè la pou l pa tape nenpòt kwa, pou l tape sèlman O pou l rekòmanse, N pou l kite pwogram nan. Donk, n ap konpile l pou nou wè. Entrez votre prénom. M tape Pierre, Jean, pardon. Enter. Voulez-vous recommencer? Si m tape O, ebyen, l ap rekòmanse. Li mande m prenon m ankò. Wè, pwogram nan kòmanse, li rekòmanse au début de boucle while la. Pa egzanp, m tape Joe, m peze Enter. Donk, li mande m si m vle rekòmanse. Si m tape M, pa egzanp, l ap di m voulez-vous recommencer ankò. Paske l al verifye la, l al li kondisyon sa a, li wè, enben, e sa m tape a, li pa ni O, ni N. Men ki sa l fè, li repoze m kesyon an. Donk, se sa.